ta imajine jan kè m kontan la. M tèlman kontan. Kote m soti nan vi sa a wi Jezi. M kontan dat m ap plenn nan pye misye pou l retire m nan jan de vi sa yo. M kontan anpil. Oh, chéri. Kòman? Byen. Kòman jounen an te ye? Mèsi. Byen. Ou manje? Sa m wè m ap vin la mwen kontan, kontan, mwen Kè m kontan. Kè m kontan. Antouka, yo refize m, Kim, tou sa, mwen vini, m rive la. E gen bagay tou ke m kouche m bonè twò, m mande w padon pou tout sa m te konn fè. E m mande w eskiz pou fason m te konn aji avè w, ou pa merite jan de trètman sa yo, jan de aksyon sa yo, paske jan w vin rann mwen la, ou vin fè kè m kontan. M te konn nan chagren e depi lè ou fin rantre nan vi m la, m pa wè tout bagay chanje. Non, m te kontan anpil cheri, paske m pa t santi m nan nòmal mwen lè w t ap plede voye m sòti konsa. Pa pale de bagay sa ankò, paske bagay sa yo pa pou mwen. Paske mwen, e kounye a m kwè se jwa lanmou k ap anvayi nan kè nou. E pou demen si Dye vle pou m pwofi e gen yon bagay m vle di w tou, menm lè sè w la pa vini la, m p ap aksepte kòb la nan men w. Ou se pou mwen. Non, sa e telefòn bizi, si m pa nan bagay sa ankò cheri, m gen pou di w sa. M di w sa deja, m di w fini ak tout bagay sa yo. Fini ak tout bagay sa yo cheri. Se ke m, e sa fè m di w telefòn bizi k ap sonnen, m pa tcheke. Fò n soti talè. Toutafè. Mèsi bokou ma chérie. M renmen w. Bon pitit, kòm ou kòmanse fè m ye, fòk ou ta al lòt bò a wi. Lòt bò kote? Kote Alexis a. Paske. Kòman kote Alexis a? Sa m al fè la ankò? Ban m di w, fòk ou al kote, fòk ou konvenk sè w paske ou antò. Ou mèt wè nenpòt sa ki pase a. Oh! Non, ou oblije ale. Wi, m konprann m antò vre men m ale lòt bò a. Moun nan pa menm konprann nou, pa konprann mwen menm. Si se pa ou menm, li t ap tiye m. M konprann. Bon, moun nan ba w yon kout bwa. Men ou sonje m te pale avè w tou, ou pa t mete m alèz. Pafwa, lè ou mete yon moun alèz, se pa paske pou di konsa se pou moun nan, moun nan pral konn afè w, li pral pale w mal pi devan oubyen yon seri de bagay. Gen yon bagay petèt ki te ka epanye si w te mete m alèz, ou konn sa? Antouka. Tout lè m t ap pale ansanm avèk ou. Mwen m konprann m fè erè, wi m konprann. Men, e sister li menm tou li pa t dwe aji konsa. Wi m konprann, m konprann li, m pa tèlman ba l tò. Men ok, kounye a la pou li gen kè pou li ban m koulè kout bwa sa, pou li manke tiye m, kounye a w ap di m pou m tounen lòt bò a pou m al mande li padon. Ban m di w sè m, li pa gen pyès tò bò kote pa l. Ou konn sa k fè l pa gen tò? Premyeman, ou k mennen l kote a. Dezyèmman, ou pa konn sa l ap andire tout ti tan w fè deyò sa. Li menm ou pa konnen. Mwen menm m p ap tounen. Mwen menm fòk ou sonje m te di w konsa se Alexis m ap travay. Men lè moun nan li menm l ap fè yon seri de bagay san konsantman l lan. Imajine w. Mete w ta nan plas li. Li p ap janm santi l alèz vrèman. Ou konprann? Ou oblije reziye w paske ou mèt wè l fè w nenpòt sa l te ka fè w, ou deja anba. Paske se ou se gran sè l yonn e se ou k pou ta pwoteje l, ou konprann? E pa li k gran sè, mwen k gran sè l non, li pi gran pase m wi. Li pi gran. Men m pa konnen, ou konnen ou menm m alèz avè se ou m te konn pale plis, ou konn sa fè. Se pa mwen k manman nou bon. Ou gentan konn sa m vle di a deja. Anben antouka, kòm ou pale avè m, m pral eseye bay pou m wè men sa m ap fè m pral fè demach kòb la avan. M pral fè demach kòb la, m prale avèk kòb la. Kounye a m ap bay Alexis kòb la epi pou m ka tou vin avè l. M ta swete sa paske ou mèt tande. Ou di, men ou entèlijant. Men fò m fè w ri tou wi. Ah wi, antouka. M te bezwen kòb. Sa fè m mal wi. Li mèt wè moman si w te pale ansanm avè m byen petèt sa te ka pa t pase konsa. Bon, m pa t wè w. M pa t janm wè w. Antouka, antouka. Kòm sa deja pase, m prale, m prale kote l, m pral mande l padon, epi m ap bay Alexis kòb la vini. Ou pa konn si l a vle vini. M pa konnen menm. Menm lè bagay yo pa dous pou li, ou pa konn sa k chanje. Si li ban m yon kout bwa ankò, e ou menm k ap koz. Enben ok, m prale gade pou m wè, m prale, m prale. M ap jere bagay yo pou m wè. Enben, gade pou w wè paske l ap vrèman bon paske se sè nou ye, nou pa ka nan divizyon nenpòt sa k pase, ou konprann. Mezanmi, dat Alexis sòti la, li di m l ap vini, li pa janm vini. E m tèlman bezwen l la, m bezwen fè yon ti pale avè l, li pa janm antre. Se pa dat m konnen l sòti la, m chita m ap tann li la wi, li pa ka antre toujou. Kiyès sa? Mwen menm. E mwen menm sa, moun nan pase. M tèlman fatige la, m gon dòmi k ap kraze m. Oh, ou menm ankò? Sa mwen menm ankò, ou wè ou manke touye m, te joure m tounen an. Mwen m pa janm sezi konsa, jamè m pa sezi konsa. Men ou sanwont, èske se manman m ki te fè w menm? E pa kote kote m chita chita. E chita nan limit ou silvouplè. E m regrèt vini mwen depi avan yè lè w te vini la m pa t tou fin avè w yon sèl kou. An ou pa wont ou retounen la ankò men m pa t byen konn. Bon mèt tiye m. Bon sis se sè w m ye. Pa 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 trete m sis. Mwen menm m pa m pa m pa m pa gen jan de moun sa yo nan fanmi m kòm sè m mwen menm. Malgre w fin ban m ou wè m ou ban m kou a m vin mande w padon. Ou vin mande m padon kisa? Kiyès ou vin mande padon? Mwen menm ou vin mande padon? Non, jamè. M p ap padone w paske mwen menm ou te pran m ou vin depoze m la pou Alexis fè sa l vle avè m. Enben m vin chèche w Ou vin chèche m, ou pa ko konn sa w ap di a. Jamè ou pa ko konn sa w ap di a. M pote kòb la la Alexis m bezwen pou m remèt li kòb li. Ki kòb sa? Ou pa bezwen, ou mèt retounen avè lajan w nan. Ou mèt retounen avè l. Alexis pa bezwen kòb ou a ankò. Enben nou prale. Mwen menm? M pa gen moun pwent m ap fè la. Kote m ye a la e la m ap rete e ou pa konnen ou pa konn kondisyon m a Alexis kounya. Alexis p ap pran lajan nan men w m di mwen. Ou mèt ale lakay ou. Mwen menm m bezwen Alexis. Ou bezwen Alexis pa la. Alexis pa la. Anben sis padone m non. Pa manyen m, pa manyen m. Pou nou tounen jan nou te ye a. Paske mwen m pa konnen w. Ale lakay ou, Alexis pa la. An nou tounen jan nou te ye a. Si e pou lajan, kòm ou di m e lajan ou pote ba. Adje! Epi tou mwen m retire nou nan lis nan lis mwen wi. M pa ko konn si m ap tounen menm lakay sa ankò tou. Bon fò w tounen sis. Tounen, m p ap tounen, m pa di w kounye a la. Alexis, m pa ko konn si pa la m al abite nèt, mwen menm Alexis. Kòman sa? Kòman sa? An bon, ou avè l kounye a? Sa w bezwen konnen? Sa w bezwen konnen? Se sa nou wè cheri, di m ou pa dòmi. Mwen pa prale, pa nwi m. M pa prale, ale avèk lajan w. Kounye a mwen menm, se fanm Alexis m ye. M tou di w sa klè. M se fanm Alexis, Alexis pa bezwen kòb ankò. M pral vin avè Alexis tou mwen menm. Paske m pa t ba Alexis fanm. Ou pa t ba l fanm? Ebyen sa se. Lè fini mwen menm, m te jis mete w la, m pa te di Alexis pou li fè anyen avè w. Ou konn sa w ap di a. Ebyen li antre nan pitye m, nan fason l wè m pale avè l, pou jan lòt moun yo ap abize m, li chwazi ansanm avè m. Se sa nou wè. M pa prale, ale lakay ou. Enben padone m. Ok, menm si w pa ale, padone m. Mwen menm, m pa ko wè padonab la devan zye m la, paske ou fè m twòp. Bon sis ou pap padone m, kòman ou fè wap padone m? Padone m. Padone w poukisa? An pou sa w fè m nan ou pa wont wap vin mande m padon. Antouka madanm mete w deyò anndan kay mwen. Mete w deyò pa vin e mete w deyò anndan kay la. Wè m pa nan pale anpil avè w. Mete w deyò. Mete w deyò. Sis padone m non sis. Mete w deyò mwen. Banm pran zanga nan men w. Mete w deyò. Avèk pou padone. E men w sanwont. Mete w deyò. Manman chyèn a vin di pou m padone w. Padone w nan kisa? Ou fout vin fè m tout mechanste sa yo. Ou pa wont wap vin mande m padon. Ki padon l ye la? Enben mwen menm menm sa e pa yon manman ki te fè m. Non m ap byen pase avèk mari m, tenten an vini l ap vin deranje m, l ap pot kòb vini. Kòb kisa? Ou fou? Epi tou Alexis sa li menm, dat li sòti la l pap vini ankò? M pral rele l la pou m konnen ki kote l ye, dat sa l pa rantre an. Bon lè m vin la m jwenn ou fache m oubyen non jan m pa konprann m pa t konn wè w konsa sa k pase di m non. Non sèlman ou fè m ou se premye moun ki fè m fache paske m chita la lontan m ap tann ou, ou pa janm vini. Cheri se pa fòt mwen, ou konnen m gen bagay pou m rezoud, Tankou gen moun k ap rele m, ou konnen gen kòb m te gentan pran, tout bagay sa yo, eskize m si m retounen nan bagay sa yo. Gen kòb m te gentan pran, fò m remèt mèt yo yo, tou sa. Ou konprann? Ou wè sa m di w la, fò m jere sa yo. Ou konnen w enpòtan pou mwen. Epi ankò, sa k plis fè m nève la, fanm ki pote non m tande k rele sè m nan, Louka a ki te tounen la ankò vin gate san m nan. Li vin nève m la, m wè manzè vin parèt la m tande li pote kòb ba ou. M chase l la, m fè l tounen al lakay li avè lajan. M konprann ou.